Sou zafè Ayisyen ki ap antre ilegal sou teritwa Repiblik Dominikèn, jodi a ki se jedi 18 desanm 2025, lame dominikèn ki twouve notaman nan Jimani e Independencia arete 88 Ayisyen ilego. Pami 88 Ayisyen ilego sa yo ke yo arete nan Jimani e Independencia, genyen 54 gason, 29 fi e 5 minè. Selon lame dominikèn, moun sa yo remèt bay Direksyon Jeneral Imigrasyon pou kapab depòte nan peyi nou an Ayiti. Nou salye Sarah Pierre depi Babalo nan FIUSA. Chè ami, nou salye, gwo big up pou ou, Bondye beni w. Gwo tansyon antre Lèzetazini e peyi Venezuela. Diosdado Cabello deklare, pa menm yon ti gout petwòl p ap soti nan peyi Venezuela pou ale nan Lèzetazini si Donald Trump pa mete antann, si pa gen chita pale antre Donald Trump e prezidan peyi Venezuela ki se Nicolas Maduro. Diosdado deklare, ata yon ti gout, medam e mesye. Nou konn sa sa vle di ti gout? Pa egzanp, lè yon dlo ap degoute, nou ka wè kòman l tonbe trap, yon ti gout tonbe atè a. Li di ata menm yon ti gout konsa nan petwòl p ap soti nan peyi Venezuela pou ale nan Lèzetazini. Ni una gota, pero escúchese bien, ni una gota de petróleo puede salir de aquí para los Estados Unidos si agreden a Venezuela. Ni media gota, en ninguna circunstancia.